se Kala. L ap viv ak manman l ak bòpè l depi l tou piti. Depi li te gen dezan, manman l te vin avèk Woje. Woje, se te bèl vi, bèl bagay paske Woje te toujou mennen l soti, achte ti jwèt, ba l ti kado, mennen l soti ale sou plas. Pafwa manman l toujou la, men pafwa manman l pa la, paske manman l fè l konfyans anpil avèk Woje. Men, bagay ke w pa t panse, se menm Woje sa ki pral vle Kala kòm fanm. L ap viv yon vi inèsplikab. Malgre li gen tout sa yon moun dwe gen pou l viv, men, ofon, se kè l k ap dechire. Lè li nan lari ak zanmi l yo, se bèl vi, men, depi l met pye l devan pòt lakay la, se tankou li wè l nan yon lanfè. Paske, sa yo rele vi, pou li, se li k pi difisil. Pandan chak jou, tout moun wè l ap byen viv, men, ofon, l ap mennen yon vi solitè. Pafwa, dlo nan je l konn sèvi l tankou se dlo k ap koule pou plen yon pisin. Li sanzespwa. Yo maltrete l, yo imilye l. Pafwa, li konn mande Bondye lanmò, paske li konn di, Bondye, l pa wè pouki egzistans li sou tè sa. Men, Kala tèlman ale pi lwen, li menm vle tiye tèt li. Men, m ap mande, èske se lanmò a ki solisyon an? Men, bagay yo tèlman di pou li, li pa gen lechwa. Menm manman l pa janm kwè nan anyen ke l di l. Li pa janm kwè ke Kala ap ba l verite. Li tèlman renmen Woje, li tèlman damou, li vin fou pandan ke Kala ap ba l tout verite yo. Ann swiv pito. Hey! Tann mwen, souple, poukisa? Silvouplè, pran Pou Jane. Silvouplè, Jane, fè m plezi mèt. Wè sèl konsa m te ka pran non. Pouw! Te fò ki te fò. Tann mwen. Genlè, poukisa w pran? M chèche w anwo, m chèche w atè, m ba w. Kounye a, m pa konprann. Jane, e pa pou sa m vini. Jis eseye tande m silvouplè. Kisa m ap tande nan moun? Jis eseye tande. Lè w te chwazi fè m wont lan. M pa t di w tande m, ou te tande m? Men si tout fwa ou vini la w tann mwen, m panse ke ou ka tande m. Tann ou, e tann m t ap tann ou pou kase pran m. Ou pa konn sa? Bon, m panse ke sa m pral di w la pi enpòtan ke tout sa w ap di yo. Ebyen sa m pral di w la tou baz, l enpòtan. Ok? Kisa w gen pou di m? Silvouplè Jane, silvouplè w ka tande m? Bagay Carla sa kòmanse banm pwoblèm wi. Kounya sa fè m anndan kay m pa santi m te ka rete. M vin konfond, Carla di m yon koze, Roger di m yon koze. Finalman m pa konn kiyès m kwè. Kounya se lari a m oblije pran tèlman bagay sa ap boulvèse m. M pa konn kisa m ta fè la. Bon, se vre m konnen sa m te fè a, li pa t bon. M pa konn kijan pou m ta di w sa, jis pou m ta ka di w eskiz pou sa k te rive. Ou vle konvenk mwen? Kèt! Tann mwen! M pa konn sa lamèri a ap tann non pou yo ka ranmase w bò wout la. Pase mwen, yon pil fatra, yon pil fatra tankou w, se pou yo te ranmase w deja. Bon, tout sa w ap di yo la, yo pa vrèman enterese m. Paske lanmou m genyen pou ou a, li vo mye ke sa w ap di yo. Se pa wouj sa? Gad kote yon va kanpe. Alòske nan pitit li nan lari, chita nan boukan a peste. Li pa konn kote li ye non mezanmi. Ban m rive kote Rose fò m konnen sa li gen. Bonjou Rose. Bonjou Mike. Wi, mwen anfòm. E ou menm? Pa mal gras Bondye. Bon, remak ke m fè, m arive kwaze ansanm avèk Carla plizyè fwa nan kwen, trè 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 atriste. M poze kesyon, li pa ka ban mwen yon definisyon sa k pase, sa k pa pase. Men, moman an la menm, lè m rive, m wè w kanpe, tankou m te kapab di se menmman parèyman. Nou ka di m sa k ap pase, paske m pa konnen, m flou. Jis di m silvouplè. Gade, wè si m konnen, depi avan m deplase lakay mwen, se m te mache ak yon kach nen, pou m te mache ansanm ak yon linèt, pa t vin ban m gerison w ap ban m la baz. Jane, tande m non. An m tande nan non. Wi, silvouplè tande m. Di m kisa pou m fè menm pou padone m, paske m konnen se emosyon ki fè m fè tout sa m t ap fè yo. Ou pa ka eseye konprann mwen? Ou pa t gon vrèman lanmou pou mwen? M kouche lakay mwen, m ap gade ti epizòd mwen, kounye a la ou vin deranje m nan yon sans. Kounye a la, eskize papa. Oh. Shit. M santi ke tout bagay sa yo Jane fè m nan, vrèman pa t gon lanmou. Se mwen ki t ap fòse. M pa konnen si se sa m te genyen. So, shit. Lè w di wè m kanpe menm nan pa rive. Sa w vle di pa la? Petèt, èske gen kèk bagay k ap pase nan fwaye a, m pa konnen, nan fwaye a? Paske, souvan, m pa t konn wè nou konsa. M vin twouve nou atriste, se sitou Kala pi mal ke ou menm. Men, m anvi konnen, èske gen yon bagay k ap pase? Pa gen anyen k ap pase. Ou pa t pale ansanm avèk Kala? Wi, m pale ansanm avèl. Tout sa m di, li di m non, li pa gen anyen k ap pase. Lè m tèlman pèsiste pou mwen, se la di m. Bon, li menm arive kòmsi pale ansanm avè m yon fason. Se pa paske li joure m non, men li pale avè m yon fason kote ke se tankou se tankou m te kapab di w se dega m vin make. Ok, m konprann. E poukisa ou pèsiste ou vin mande m koze? Waw men solèy a cho men. Se pa dat map mache la non. Se pa près m arive la wi. Sa fè 3 jou depi m pa wè ti nèg la wi. M pa vle pou plan an echwe non. E lajan k gentan nan menm, m pa ka jistifye anyen la non. Bon, tout jan tout jan, fò m wè l. Fò m fè yon jan pou m wè l. Oh, sa pa vle di sa. Ok, m konprann. Ou fò anpil wi, ou nan lari epi w nan telefòn. Ok, e si se nan wòch ou te frape epi w te tonbe? Vwazen vwazin nou ye. Si gon bagay k ap pase, petèt se vre sa ka pa regade m, men m panse se mwen ki bò kote nou, se mwen ki ka pote nou sipò. Sa vle di, m pa wè rezon si gen bon bagay k ap pase. Nou pa ka esplike m. Men fò w konnen tou, se pa tout bagay k ap pase pou moun nan ap esplike moun. Dayè ou pa ret anndan kay mwen, e pa tout bagay k ap pase m sipoze konnen. M pa la pou m jije nou, m pa la pou m pale nou, men m panse byen ke si toutfwa gon bagay k ap pase nou pa esplike m, sa pa tèlman deranje m tou, paske li ka pa, sa pa tèlman deranje m. Men m panse ke la nou ye nan katye a, piga lè sa pi mal pou nou rele l. Pwochèn fwa m ap pare pou ou tande. Dezole Sony. So, m tèlman prese la, koz son bagay m pral chèche, donk son moun m ap pral jwenn avè l, se sa k fè m prese konsa. Men ou oblije fò konsa jwenn nan telefòn, ou pa soti di nou. Ban mwen eskiz ou ankò, paske, donk m pa t atann ak sa, men dezole, an pasan. Ou ta fè m al anpil? Bò isi w abite? Wi, bò isi m abite, men ou pa ka fè mwen fò konsa pou di èske li pa fè m mal anpil. M pa t atann ak sa, ok. Avan tou, m t ap renmen pou pran nimewo telefòn ou, paske m t ap renmen pale avè w lè w rive lakay ou, pa konnen si se bon. An pasan, nou pap sa. Ok, nimewo pa m se Jodi. Pa chanje jamè. Met nimewo telefòn ou, m panse konsa n ap pale, epi m ap ka konn kòman w ye, ok? Ou pa bezwen enkyete w, m jis anvi konnen kote w ye. Deja m gentan pa bon deja, ok? Met nimewo, ou pa bezwen pè. Byen ok Jana, mèsi. M pase pase pou mwen Yes! Plan an mache. Mwen menm wi. Echwe, m pa janm echwe nan plan non. Kounye a m gen nimewo la, m apral bat pou m fè plan an mache la. Epi m lage ti nèg la nan men tifi a. Rey, tou rele pou m di tifi a sa yon fwa pou m di l pran nimewo a. Sa bèl, vizaj ou bèl. Mèsi, wi, menm si m pa zanmi w. Oh, kòman m pa zanmi w? Poukisa? Sa m fè w? Bon, se jis mache, m te va. Kòman w ta vle m zanmi w? Poukisa w fè m konsa? Kòman? Kisa m fè w? Chak jou m al lekòl la, ou pa janm vin lekòl non. Oh, Clara, se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen. Gen tèlman gen bagay ki pase nan ti tan m fè pa lekòl la, se gwo koze. Oh, ti vizaj ou ye konsa, m wè ti vizaj ou ale. Oh! Se pa konsa m te wè w. E w di l ale, oh l ale la, bon, ou pa konn lè l te ale a. Se efò m ap fè la kòmsi pou m rejwenn mwen. Efò, pa wè m? M ap fè efò kounye a, m ap gade m achte ti stil mwen kijan m ka fè tèt mwen pou vizaj mwen leve. Ou konnen pou semèn sa ou fè m kontan. Li gentan ap souri, li pa menm konn pou ki men. Ale bon depi m tande w kontan, m pa ka pa souri. Mwen kontan paske ou sonje depi aprè m te fin pale avè w la, mwen kòmanse fè kèk ti aranjman. Bon, ou te pale avè m saj. Epi tou, sa k fè m konn pale avè w di? Èske w konn pale avè m di? Konn pale avè m. Yon jan m pa renmen, se sa ki fè m konn frape w nan santiman tou. Enben ok. M ap di w mèsi tou dèske w konprann mwen epi ou chanje, kontinye konsa silvouplè. Sa fè w konfyans? Wi, se ou se zanmi m, li kite ba ki tèlman. Ou oblije poze m kesyon, sa vle di tout tan m fè zanmi ansanm avè w, se jodi a w ap mande m si w pa fè m konfyans. Gen de bagay ki tèlman dwòl. Pafwa menm, menm si w te konn moun nan pandan 10 an, ou oblije poze kesyon sa. Wè pou m byen di w, m te kwaze ansanm avèk Jay. Sa vle di, m te kwaze ansanm avè l, li te wè m chita yon fason ki tris. Kapab tou se nan moman m te pi mal la, e lè sa l te kwaze ansanm avè m. Epi li di m, li t ap pèsiste, pèsiste pou pale ansanm avè m, m di l. Men kanmenm m te poze kesyon an. Bon, m panse m te ka eksplike w. Ou te poze li menm kesyon w poze l la? Wi. Men m panse m te ka eksplike w, piske m te di. Kisa pou l eksplike? Bondye nou konnen m pa janm gen bèl lè avè fi sa menm epi w ap di konsa pou m te eksplike l. Ki wè chita wè gen ki te vin ki te vin di m sa w di m la. E kisa w te di l? Kisa w te di l konsa? Oh, genlè m bliye telefòn mwen kote m te chita. Ebyen. Mwen la. Ni pi pa pale ak ti gason. Non, m pa pale ak ti gason. Si te konnen sa li t ap di a, antre la, li soti la. Li te panse sa li t ap di a, se dans le vide li t ap pale, li pa t ap janm pèdi tan. Pito li te nan travay, pito tan li te pèdi tan. Chake m sou plas, fè ti makak, bobin. Bon, lòt semèn m ap koupe cheve m. Se lè sa l ap pale anpil la, li fè makak e mwen. M deja pa pè l deja. Bon, m se mwen se l ap parèt la. Ah, kouz. Eskize mwen kouz, paske m t al dèyè telefòn mwen. M sezi mwen pa pèdi. Ah. E anplis ak konbyen moun ou te pale pandan m te pase a? Non, mwen sèl ki te kanpe la. Ou si? Wi. Bon, m ale. Kòm se zanmi m nou ye, m panse m ka pale ansanm avèk nou, m pa kwè n ap vann mwen. Se sou bay, si jamè nou on moun ta vann mwen ki ka sal, ki ta sou m anpil anpil. Pito w pè Dye, nou pa pè. Sa se yon konsèy. Bon, Sa ki pase, se ke dènyèman, dènye jou m t ale lekòl la. Lè m sot lekòl, m antre lakay mwen, m jwenn bòpè mwen ansanm avèk manmi m k ap soti pou ale nan makèt. Epi, m salye yo, m antre. Yo ale. An an. Si 5 minit te pase, se bon m mete 5 minit, menm 2 minit, bon m pa konnen, men m pa kwè te pase menm. M gade m wè mesye yo bay pou Woje a retounen. Epi souple retounen a kòmsi deyò tankou devan bagay mwen yo. Antre anndan chanm mwen menm pandan m t ap retire rad sou mwen. Kòman li antre anndan chanm ou pandan li pa frape? Epi kenpòt frape ou pa li gentan konnen se lekòl m te soti m t ap retire rad sou mwen. Men poutan, li vini, li pa frape, li antre. Sa ki pi mal la, lè l fin antre, l ap apwoche sou mwen. Ap eseye manyen m. Lè m kanpe l, li mande w kisa m gen pou m ap sou li, bagay. Tankou nan fason l ap pale a, depi premye jou a li gentan fè m santi ke se yon moun li vle di m yon bagay. M ale pou m al pale ansanm avèk li pou m di men kijan mesye a aji, li kouri dèyè m. Ala kò n t ap ale la wi. Sa ki gen lakay ou? Kouman sa ki gen lakay w la? M gen kouzin m lakay w. An ou gen kouzin ou lakay ou? Wi. Ok. Depi lè papa Kayla te fin mouri a, m pa t janm wè kouzin non. Kounye a Kayla gen kouzin? Kounye a Kayla bezwen èd fanmi an, m sipoze la. An ok. Ki èd ou pote pou li la? M pote pou li? Se sa fè ou ranje ak ni mawon w pou w kouche ak Kayla a? Enben gade, bon m di w. Wè ti tèt levanjil la, m fè l tije on kote. Wè sa p ap pase nan mitan fanmi lan. No. A vle di, se pou sa w ba mawon pye sou pit la? E a vre? Sa p ap pase nan fanmi lan cheri. Wè ti tèt levanjil la, se pou levanjil la mete m ap desann pantalèt an devan pastè a pou m kwochi ansanm avè l pou m koz fann ni ou ni Woje w la. Ou te sè levanjil? M te sè levanjil. Ki kote? Kote w pa t pase a? Sè levanjil sa pa t okouran. Wè chita legliz, wè chofe ban, mache pran mara moun yo legliz, a fè landjèz, fè tripot. Ou te janm sè levanjil? Wè chita legliz, w ap veye afè moun kounye w ap pale de sè levanjil. Tande! Fè respè w tande. E pa labib ki di konsa lè yon moun vle fwe bout bwa nan je w pou kite l fwe non. A yo di Woje vle pèdi bit la la, sou fyèl anbi pa pase. Bon m di w tou kò w ap gad sou pakèt tan san ak ou la. M di w, mete sa nan kran tèt w, pi devan w gen pou regrèt e l ap twò ta pou ou. Enben, avan nonb de tan mesye sa vin pi mal. M jwenn kilòt mwen sou tèt li. Ki bagay sa? Kisa w fè? Tann mwen. Mesye a menm di ke mwen rive nan laj pou m remèt li tout sa li te fè. Wè kòman yon Woje pa paw wi, paske m ka di pa paw paske li revo depi 2 zan. Ebyen se sa k ap touye m nan. Lè l di m, lè m tande l di konsa o m rive nan laj pou m peye l tout sa ke l ta fè yo, m mande kòman m rive, kòman, kòman, kòman sa, èske e manman m li genyen an ki pwoblèm ki gen, èske se pa. Kòman w sa vle di tout sa li t ap fè yo, sa vle di li te gentan gon efò a kote ke li ta pral vin pwofite vin sal ou tout sa. Ebyen, sa te vin yon ti jan, sa te vin yon ti jan bon jan, bon jan kote m ale a. Jiskaprezan, menm si m di w te yon ti jan, li toujou ap kote mwen. Men m ap eseye fè efò paske nenpòt moun ki wè m, li wè tout se sa. Lè m pale avèk manman m, li pa okipe. Si w di manman w bagay li pa vle l, fò w ka revandike tou pou li tou. Woy, woy, tande sa l di, woy, tande sa l di. Kòman sa ye? Kote nou? Byen. Yo boo, etan done ke m ap pati fè yon ti koze la, m ap pran ti tan la boo. M vin kote w jis. M vin kote w jis pou w ban m yon ti konsèy boo. Paske ou pa pi gran pase m, e non m pa pi gran pase w tou. E jis yon bagay k ap travèse m. Yow! Yow, w ap mal pale la. M pa fin tande w ap pale m de konsèy. Ma ekri konsèy la, m pa konn bèy sa menm. Yow, wè ou vini la, m gentan gen anpil espwa, paske m panse se yon dil ou pote pou mwen, ou di mwen yon misyon ou gen pou banm fè menm. Lè ou vini la, se konsèy. Sa yo di w m ye menm? Yo ban m di w, ou ka fè sa pou mwen? Jodi a la, nou de mesye ou pa konn kisa ke l ap pote pou nou. Paske toujou di w nan lavi lè w fè byen menn. M pa konn demen kisa l ap. Kounye a ap jwe sou tanperaman. Tande mesye, m ap jwe sou tanperaman. Mwen konnen m ap fè w ri bro. M pa konn ankò menm nan ki nivo non. M pa konn nan ki nivo m pale ansanm avèk manmi m, li tande m menm. tout sa m fè, tout jan m pale. Ebyen kounya mwen menm m t ap jere ansanm avè misye menn. Waw, w ap gade misye konsa nan kay la, e si, ok, e si kounya li vin fè yon bagay ki pi mal? Sa m ta di, se rete lwen l, se sa m, se pi gwo bagay m ta klase. Mwen menm ki ta pou sipòte l. Depi te gentan pèdi wòl li deja m t ap klase l. M pale avè l, m fè l malonèt. Lè m ap rantre nan santi mwen, li di konsa, moral mwen ap vin fè, e lajan m yo m depanse a. Ou pa wè zo figi mesye a kòman li ye kounya la ou panse misye pral tande w menm. Ou rete la ou menm w ap rete la anba misye w ap gade l mache. Manman m ki manman m ki fè m ki pouse m, se li ki te ka ede m lè m pale avè l li pa okipe m. Sa w panse si mwen pa la pou mwen? Jan manman m anraje depi w ap pale de Roger sa, m pa ta vle pou l fè w wont. M ap jis si w konnen depi se pou ou deja, m prè pou m ede w nan kenpòt bagay la ou konnen. Si li pa vle tande w, m ta di w poko janm eseye pou yon moun, tankou si w pale avè l li pa tande w pa janm eseye. Bon, kouzin mwen, kouzin mwen te di l ap pale ansanm avè l. Kouzin mwen te di l ap pale ansanm avè l, m pa konnen si l te pale avè l ou pa paske l toujou menm jan. Toujou menm jan, toujou menm jan. Ebyen kounya la se ou menm pou banm otorizasyon pou m al pale avè w, si w dakò ou pa. Ebyen m pa gen pwoblèm men sèlman m pa ta vle w pran wont, se sèlman sa m di. Pa enpòt, m ap pale ansanm avè l, menm si m pa konn se pa. Ebyen dakò, ebyen nou chita la lontan wi. Men n ale, sitou bò lari an. Wi. Mwen sal tout pantalon. Yo, men sa k pase. Yo, depi maten m pa janm ri non nèg. Yo. Ebyen yo bro, lavi a e konsa l ye bro. So, men sa k pase. Jis yon fanm m kwaze avè l. Kwaze avè fanm nan bro, pale ak fanm nan lontan. Men nan moman la bro, manzè tèlman okipe lespri m. Manzè okipe lespri m tèlman m pa ka wè manzè menm. Manzè vin domine life mwen. Yo, ban m di w yon bagay zanman m. Wè w vin la m konn se yon misyon ou di mwen yon dil ou pral ban m jere. Ou vin pale m de fanm ou m ba w konsèy. Yo, wè kote ou al nan konsèy men, se kote ki gen gran sant yo men. E la yo bay moun konsèy. Bay fanm men. Mwen m pa baze sou sa. M baze sou tiye moun, sou fè krim, sou fè dil men. Ou konprann men. Epi men, yo, ou konn yon bagay, se paske m twò pre lari la men. Twòp moto ap pase, tout moun ka pase yo ka wè men. M tap tire l. M tap tire w. Ou wè, paske twòp moto pase fè bri, ring, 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 ring. M pa ka di w non, m pa tap fè l. Yon sèl bagay. Yo, ou gen chans anpil wi men. Wè si Kerry la m fè Kerry pete w. Yo gaye men. M pat pou chanje vi w bro. Yo. Paske. Gaye men. Ok. Tèt la ap pale pil. Gad yon kaka mesye. Nèg ap pale de ti fanm yen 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 damou wi, li pasyone, li pa janm wè fanm. Shit man. Lè m bezwen fanm man, se nan yon kafe oubyen m rele de twa bouzen, m bay de twa 4000 goud an senk ipolit man, m kraze men. Ki bagay m ka nan damou pou fanm sa vin fè fanm fè m pale anpil epi lòt semèn tèt an m vire m fou pou fanm. Ki moun k ap frape pòt la la? Ki bo vant mennen sa pitit? M oblije deplase, m te vin kote w, m te ka pale avè w. M pa abòde ka la.